N ap di bonjou, bonswa avèk chak zanmi entènot nou yo ki branche. Alò depi nou wè nou la, ou sou chanèl paw la ki se Konesans se richès. Nou la pou nou fòme w e enfòme w. Alò nou vini trè brèf pou nou pale w de yon platfòm ki se Hotmart. Atravè platfòm sa a, gen yon konesans k ap distribiye, k ap simaye sou platfòm sa a ki se sekrè pou fè biznis sou entènèt. Lè ke ou envesti nan konesans ou, pòch ou pap janm manke lajan. Ebyen pawòl sa pa lòt ke pawòl selèb de mesye Michelo Prévost. Ebyen ki vini nan kominote ayisyen an pou fè yon travay estraòdinè. Lè ke ou rive fè pati fòmasyon sa, ou vin gen yon lòt mantalite, jan ke l toujou di, yon mantalite blende. Ebyen, atravè platfòm sa Hotmart ke anpil nou menm nou konnen, ebyen, mwen vini pou m fè nou wè yon sekrè ki devwale atravè l e ki soti nan kanal mesye sa a nou tande m site ki se Michelo Prévost. Jan ke m toujou di l, si genyen 10 Ayisyen tankou l nan kominote nou an, n ap gen yon lòt jenerasyon, n ap gen yon lòt mantalite. Oke? Alò, mezanmi, mwen vin di nou, pye kout pran devan. Depi w tande yon moun di w, konesans pou fè biznis sou entènèt, ebyen, chèche kote kòb ou ye, achte fòmasyon sa a, ou p ap regrèt, oke, ou p ap regrèt. Anpil fwa, n ap di, peyi a pa itil nou anyen, lajenès, prezidan p ap panse pou nou, sesi p ap panse pou nou. Mwen menm vini pou m di w konsa, ou menm, kisa w fè pou tèt ou? Kisa w fè pou peyi a? Kisa ke ou rive itil tèt ou? Ebyen, n ap pran egzanp Moyiz, lè l te rive devan Lamè Wouj, Jezi te di l, Kisa w gen nan men w? Li te di, Yon baton. Ebyen, li di, Lonje baton an. Lamè a te fann, li te travèse, li t ale. Ebyen, ou menm, pandansetan ke w ap di peyi a pa ofri w anyen, kisa ke w gen nan men w? Kisa ke w fè? Ebyen, m ap fini pou m di w, sa ke ou gen nan men w lan, sa ke ou gen nan men w lan, se avè l Bondye li menm l ap beni w. Oke, se avè l l ap beni w. Ebyen, vin anrichi konesans nou avèk sekrè pou fè biznis sou entènèt. Ebyen, m pral moutre w trè rapid nan yon semèn ke mwen achte fòmasyon sa a, m ap anrichi konesans mwen, ti siksè ke mwen menm mwen gentan fè. Oke? E nan anndan fòmasyon sa a, w ap gen posiblite pou kapab kreye yon sit entènèt. W ap gen posiblite pou kapab fè anons ou pase sou tout rezo sosyo atravè lemond. Oke? Bon, nou pa vle videyo a twò long, nou pral montre w sa k genyen. Oke? An nou gade la pou nou wè. Men ni, nou wè? Sekrè pou fè biznis sou entènèt li ye tonton, men ni. Tout sa n ap gade a la, sa se vant, wè? Sa se kòb k ap fèt. Oke? On premye. N ap gade on dezyèm ankò. N ap gade on dezyèm, men ni. Tout sa ankò, men ni. Kòb k ap fèt. Alò, n ap gade pou nou wè, dat yo diferan. Ou wè? E tout sa ankò, lè n ap gade pou nou wè, men ni vant ki fèt, men ni wè, dat yo diferan. Oke? Bon, e bon, nou prale trè brèf. Men, lè w gade la ankò, sa w ap gade la, men ni, sa w ap gade la, retrè ki fèt, retrè. Oke. E n ap gade ankò, n ap gade ankò, tout sa w ap gade la, tout se retrè ki fèt, mezanmi. Ou wè li? Tout se retrè ki fèt. Men ni retrè ki fèt. 648. Bon. E mezanmi, jan ke mwen di nou an, m ap fini pou m di nou, lè ke nou envesti nan konesans nou, pòch nou p ap janm manke lajan. Oke? Pòch nou p ap janm manke lajan. Kidonk, an nou mete tèt nou sou zepòl nou pou n gen yon lòt jenerasyon. Oke? Entènèt la gen anpil richès ladan. An nou chèche fòme tèt nou. An nou chèche aprann. An n pa chita di peyi pa itil nou anyen. Ebyen, men sekrè a devwale la. Avèk sekrè pou fè biznis sou entènèt, tonton, pòch ou p ap janm manke lajan. Depi w deside, depi w se yon moun ki gen prensip, ou mache selon règ jwèt la, m p ap ba w manti. Se wè w ap wè moun ap gen pwoblèm kòb. Men kanta pou ou menm, ou pa ka gen pwoblèm kòb. Se la n ap mete yon fen ansanm avè w nan videyo a. A la pwochèn! Bon bagay!